Travay pou Farah li menm sèl dòmi l pwòp. Dòmi l kite m ap fè tout travay pou fanm. Talè lè m ap vini w ap tande. E li te fè travay. M prese fè manje avan manmi vini. Mwen fè l bagay tout bagay yo. Ya, m fini kòmanse pwòp wi. Pou lè manmi vini pa pale. Manman rele di m sot a vini ede m lave veso yo paske m pap ka fè tout pou kò m vre non. Farah! Farah wi! So paske m pap ka fè tout travay yo pou kò m. Farah! Farah wi! Lè l va tande banm al anndan woy. Farah! Farah! Farah wi! Oh oh, kisa w gen w rele m konsa? Oh oh, kounye a m pa ka fè yon ti dòmi anndan kay sa ankò? Oh oh, kilè li ye la ou poko leve toujou? Bon m gentan fè tout bagay anndan kay la, e veso m ap rele w pou w vin ede m lave veso paske m wè lè sa w pran kabann toujou. Gade machè, pa janm fè m bagay konsa ankò. Konbyen fwa manman m di konsa m pa gen dwa pou m fè travay anndan kay la, se ou ki gen dwa pou fè travay. Pa fè m bagay konsa ankò. M pa t konn kilè manmi te di pou pa gen dwa pou fè travay la, paske manmi di tout moun dwe gen pou fè travay anndan kay la, ou kòman ou pa fè travay anndan kay la? Ou pa wè se ou sanble a bann, ou pa wè, gade sandal li leve tèt mare fò ta di e bann. M pa gen dwa pou m fè travay anndan kay la. Ou pa wè mwen menm, se kouche dòmi, chat, pran plezi, soti a zanmi. Ou pa wè e sa m fè pi byen? Wi e sa m wè w fè vre wi, men lè y ap voye w tounen lakay manmi, mare w. Mare w pou l ap mare. Alò, pap gen mari nan kay pou yo voye w tounen kay manmi, enben mare w la, mare w ap touche w a kout pye mare w. Ann ale m nan vès yo tande, pa janm sa m pap fè l. Ou pap fè l? Non. Enben ok chou cheri, m pap di w anyen. Lè manmi vini m ap di l sa pou ou. Si w wè sa mi amor, m ap di manmi m sa avan. Wi, m konnen w ta pral di l anvan wi. Epi dayè deyò nan chanm mwen, deyò! Deyò nan chanm mwen, kite m dòmi. Kisa e konsa l ye li menm chak jou chak jou mwen ka fè tout travay nan kay la chak jou m te mete mwen ka fè tout travay anndan kay la li pa janm fè anyen aprè lè manmi vini pou l di konsa li menm ki te fè tout travay anndan kay la e mwen menm e manmi pral bay kout bwa l pral di konsa oh m pa fè anyen m pa ede Farah fè anyen m pa ede m pa moutre Farah fè travay epi yo konnen l pa konn e pa Farah pa vle fè travay li. Epi gentan gate sanm la tifi a fèm fache men sandal mwen ye la. Nan kay isi sa moun pa ka dòmi, moun pa ka fè anyen, anyen nan kay isi sa depi w leve se fara fara fara. Yon ti dòmi pa ka fè yon ti anyen nan Richie pa ka fè fara fara fara. Ba wè, se ou menm ki sanble a bann sa m te di w. Mwen wè si leve m konnen w pa t ap leve wi. Leve m pa vin ede w. Ou p ap vin ede m, men ok cheri, m p ap di w anyen, jis lè m rive m ap di w sa pou pa gen pwoblèm. Bon, ya kite w kòmanse pale la nan tèt mwen la, bon m al benyen vit. M al fè sa k te nesesè a la pou ou. Demwazèl sa pa piti la anndan kay sa. Oh, kiyès k ap frape pòt sa konsa menm? Gen pou wè m ak wè Farah yo wi. Bonswa demwazèl. Silteplè m ka pale a Farah? Sa ye pou li menm. Silteplè fè m pale a Farah demwazèl. M ok, tann li la. Ok. Farah! Farah! Sendy, sa w bezwen? Poukisa w rele m fò konsa Sendy? Kisa w nesesite ankò? Manman, e konsa Sendy te ka reponn mwen? E pa anyen non, jis yon moun k ap mande pou w deyò, poutèt sa m te rele w. Si w vle w ale, pa obligasyon l ye. Sendy, m kòmanse santi m bouke avè w nan kay la. Oh sista, kòman w ye? Mwen byen cheri, e ou menm? Mwen anfòm wi. Oh, sa rive menm manman? Ou konnen. Vini, vini, vini chita, vini chita sè m. Ok. Sa yo mwen te di mesye a. Mwen fè ti ji a. Mwen te Cheri! Wi! Kote w pral la cheri? M ap sou nan lari. Kote w pral la? Pa yon kote. Kòman kote w pral pral yon kote a? Bon, m pral yon kote. Ou pa ka di m kote w prale? Non, ou pap ka ale non. Men non cheri, madanm ou m ye, madanm marye m ye cheri, ou pa ka ap sòti pou w pa ka di m kote w prale cheri. Mwen pa sou nan betiz ki ban fri a, m pap tèlman rete non, konnen fò nou sòti pou n al fè yon ti pale. M konn sa w menm di, ou fè san w antre nan kay sa, se soti, soti, soti. Bon, nou pa konn jan manman m rèd. Ah, ou konnen sis la, sa pa regle sa sis. Bon, sa w fre konsa pitit? Ah sista ou konnen kote fre a sis, ou menm kap byen fèl, gade kòman ou bèl, gad ti rad li. Ah pitit ou konnen, ou konnen nan kay kounya pitit ou pa ka mete granmoun, se Sendy ki sanble ak granmoun anndan kay la, mwen m pa ka konsa pitit. M vin la m mande pou Sendy wè m, oh m ka edew, si w jan pale avèm. Se konsa limena sa ye wi. Ah. Sis, èske w konnen nou pa prèt anpil, sis? Ann ale pou nou soti pou n al fè yon ti pale. Paske m pa prèt anpil. E pa gen pwoblèm cheri, nou pral soti wi mi amor, men w konnen, avan sa ban m al di Sendy sa, por si acaso si manman m vini. Ebyen dakò sis, m ap tann ou. Dakò mi amor. Pa rete non. Hey! Ou gason sa, ou gason, Se pa mòd gason cheri, men se pa konsa li te kòmanse. Kèt men n ap soti. Non men kite m gentan fini. Si non men. Wè non m ale. Pa fè ti bizou non cheri. Ah cheri m ap vini. Kounya m santi m dekouraje ansanm avè bagay sa. M pa konprann kòman mesye ap viv ansanm avè m konsa kounya men petèt se pa konsa m te kòmanse ansanm avèk mwen. M pa konn sa l ap fè konsa. Men kisa m pral di pitit mwen lè pitit mwen vin sot nan vakans petèt li pa t kite m kouche ansanm avèk mari m kounya lè mesye ap soti li pap di m kòman l soti ankò epi ay Dye m pa konn sa m pral fè jezi. Sendy! Sendy! Men mwen wi Limena, sa w bezwen w rele m la, poukisa w rele m la? Oh sista, m gen pawòl pou ou. Ou gen pawòl pou mwen? Depi kilè? Di m non. Gade m nan je pou wè. Poukisa pou m gade w nan je a menm? Poukisa la? Ou konn sa m pral di w la? M pral soti. Kisa w fè pou sa? M pale avèk ou menm si manman m ta vin kounya, pou ta di manman m konsa m te soti lontan. An, e vre, jan w di m bòn nan genlè m bòn ou vre, poutèt sa w di sa. Sa vle di ou sòti depi maten pou m pa di manmi w sòti depi maten, men ou fè gwo ren nan bouch ou, paske lè manmi vin premye sa m ap di l, m ap di manmi, ou konn sa Fara sòti depi maten e li poko janm parèt la. Sa m ap di l wi. Epi sa sista, mwen pral soti. Si manman m vini kounya, w ap di manman mwen fèk soti. Si l pa vini twò lontan, m ap gentan vini, mwen m ap fè rès yo. M ale avèk ou menm. M pale wi sista, si w pa vini bonè ou konnen m ap di w te sòti depi bonè wi, m pa konnen non mwen. E mwen k pi gran pa ou k pi gran pase m non. Mwen w vle pran wòl pi gran an nan men mwen menm. Fi sa kòmanse twòp pou mwen. Lòt semèn m ap vin avèk bagay pou li. Anfòm la wi. Mezanmi, sa pa manman m k ap vin la? Bon, se si e figi m pa gen telefòn nan men l pa konn sa k ap pase. Ale, m pa pral mache. Mezanmi ooh Bondye tout zo kòm ap fèm mal ooh kot pitit yo nan kay la kote nou ooh Bondye tem fon chita ooh seyè mezanmi tout zo kòm ap fèm mal Bondye m paka sipòte kòm ooh Cindy. Bonswa manmi. Bonswa manmi. Kòman nou ye la? Nou byen manmi. A kounya m parèt la vit mwen kòm fèm mal. Se vre manmi, kò fè mal anpil manmi. Tèlman kòm fèm mal m pa santi m ka sipòte kòm. Manmi, ou te achte konprime ou pran manmi? M pa pran konprime non vit mwen m fatige. Ah bon. Men ou al dòmi manmi paske ou fatige. Talè m pral fè yon ti pale avè nou. Kòman nou pase jounen nou menm? Chita, chita. Chèf, banm poste pen master kin la, e la m konn jwenn li la. Banm poste m la, banm ba yo. M wè kijan ba yo ye la. M pa byen ditou manmi. Sa w gen cheri? Non manmi m pa byen. Ou pa byen men gon yon bagay ki fè w pa byen. Manmi, Sendy fè m fè tout travay anndan kay la manmi. Sendy fè m pase twal mouye manmi. Li fè m lave tout veso. Lè fini, li fè m mare tèt mwen epi l di m konsa, oh wi se ban mwen anndan kay la se mwen ki pi piti, se mwen ki pou fè tout bagay manmi. Lè fini li fè m fè manje ankò manmi. Men pa mwen zo fè non, men pa konn se la. manti Farah ap bay. Bon maten an m t al rele l pou l ede m lave veso, l te di konsa, wi mwen menm ki toujou a tèt mare, mwen menm ki gen vye rad sou mwen m sanble bòl anndan kay la, wi mwen menm ki pou fè tout travay, ou di konsa e mwen ki pou fè tout travay. Manti l ap bay sou mwen wi. Manti manmi, manti. Men Sendy ou konnen Farah, Sendy pi gran pase w, ou dwe gen yon bout respè pou li, ou konn sa? Manmi, m respekte l manmi. Manmi, l ap rale nan tèt mwen wi manmi, ou konnen m pa pale manti manmi. L ap mache rale nan tèt mwen. Ou konnen menm si m renmen w, se yon pitit mwen renmen se vre, men fò w gen yon bout respè pou li poutèt li pi gran pase w. Ya paske w konn papa w mouri a, m tolere w nan tout bagay non ok. Sendy. Nòtin manman. M konnen m di w Farah pi piti pase w, lè w ap fè travay w ap mete l kanpe bò kote w pou w ede, pou l gade sa w ap fè, w ap moutre li, men m pa di w pou w ba l fè travay, ou lage ni twal mouye, ni fè manje, ni lave veso, tout bagay nèt sou kont li. Di m byen konprann la, li menm siye tou? Men pa vre non manmi okipe Farah, Farah manti l ap fè, li pa menm vle fè anyen kounyè a la, l ap di e mwen menm, e li menm ki te fè tout travay, okipe Farah, ou wè lapli pa anba, ou konnen manti l ap bay. Manti manmi, manti manmi. Menm wè figi l byen siye. Paske lè w vire ou pral gade l la l mare figi l lè w wè lapli pa anba manmi. Men lè m ap pale fò w pa ap souri ba li, ou konn sa? Manmi m pa souri manmi. Bon manmi ou vire w jwenn tèt mwen ou jwenn tèt mwen mare menm jan. Ou pa dwe agase l, ou pa dwe agase l, m pa vle sa. M pa vle sa. Sèlman w ap kanpe kot Sendy a, tout sa Sendy ap fè w ap asiste. Si Sendy bezwen yon bagay w ap pran l ba li, ou tande? Wi manmi, men manmi depi l ap rale nan tèt mwen manmi m p ap fè l. Ou p ap fè l? Bon manmi l ap rale nan tèt mwen manmi l ap di m sanble a bòn manmi m wont. Pa sanble a bòn cheri, ou pa wè koulè manman w genyen? Dakò manmi. Enben ok, nou konn sa k pase? Nou mèt al fè travay nou, gen moun ki poko fin fè travay, ou gentan fin fè travay ou cheri? Nou fini wi manmi. Nou tout se pa m, m pa ka rayi nou youn pase lòt tande. Sa di mwen menm nou konnen kounye a m fin granmoun, m fin moutre w. Kounye a m pa ka ap goumen pou m ap moutre Farah ankò, se ou k pou moutre Farah pou mwen cheri. Ou pa bezwen fache tande chouchou. Wi men si Farah pa vle aprann manman sa e pa fòt mwen, e pa fòt mwen si Non sa pa pa nan ou menm paske m wè w moutre l. Men li di m ou ba l fè anpil travay cheri ou pa ka ap ouvri lestomak l w ap ouvri ponyèt li ban mwen non. Enben ok kòm fè m mal konn sa m ap fè la, m pral fè yon ti kouche apre m a leve tande cheri. Men dakò manmi ale non manmi banm tou ale nan chanm mwen manmi. Ok pitit la. Ay mezanmi oh kò granmoun nan pa menm fin vye. Ooh. Yo sa k gen frè? Koze wi menn. Se pa ka ou m ta pral la wi frè. Ki pwoblèm ou menm? Yo madanm mwen soti yon lougawou pou l manje m lakay la wi menn. Ebyen di m non ki konn pwoblèm gason se konn pwoblèm an gason menm. Ou sonje lè m te soti avan yè a menn? Lè m rive lakay la mwen te tonbe rele sou non kote w sot la m di oh se moun ki ret avè w menn. Map may sou konsèy map ba ou tale byen ta lakay ou menn. Yo m ta lakay mwen sa. Bon nou marye menn. Yo menn. M pral nan chanm mwen mwen menm nan paske m konnen mwen menm yo toujou bay tout bagay tò anndan kay la. E mwen menm yo bay tout tò anndan kay la pou m fè tout bagay menm lè sa a pa fè anyen yo di e li menm ki fè e mwen yo bay tò. Te santi m byen paske kounye a m kòmanse ak travay m gen pou m fè avèk Sendy a. Kounye a m kòmanse bay manman m manti, kounye a m pral sige pou devan. Ban m di w pawòl menn. Manzè di konsa, O! Ou wè sa m ap fè pou w m ap mete w deyò. M di, O! Si w mete m deyò, m di kay sa e pou ou, ou te achte l. Manzè di met pantalon an menn, mwen met jip la. Yo, konsèy m ap ba ou menn, ou gen yon timoun w ap leve menn, fò w bay fanm nan love, fò w ba l tout sa l bezwen nèt, ou konprann sa m di w la? Yo, men sa manzè manke menn, manzè jwenn manje, l jwenn bwè, li jwenn tout sa l bezwen, sa manzè manke menn. Se pa sa fanm bezwen, ou konn tout sa fanm bezwen, m bezwen lanmou an menn. A monchè menn. Konsèy m ka ba ou menn, fò w bay fanm nan tout sa l bezwen nèt. Ou konn bagay la tou menn. E si w pa ba li, li ka jwenn yon lòt moun deyò ba li l menn, ou konn sa m ap di w la menn. Fò w bay fanm nan love, fò w ba l tan menn, se pa di konsa w ap tcheke lòt deyò. Yo baz, bon bagay sa menn ka mete nan diskisyon baz, ann bay sa vag tande fò mèt ale menn. Ah maestro sèl konsèy m ap ba ou, w pouse l menn, li ka jwenn yon lòt deyò pou l ba l tout sa l bezwen. Mèt ale papa. Bon ok maestro, di m ale. Tande sa m di la menn, panse menn. E sa w ba yo bon gèt ap pran pòz serye. Kilè misye te serye konsa menm? Lakay mwen tande papa. Se brother sa m pa poste avèl. Kès k ap frape pòt kay sa isi sa konsa? Mwen isi sa m gen pwoblèm avè l franchman. Tanzantan pòt se po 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 fò nan di moun isi a sa moun yo rete. Lot semèn m pral kòmanse met lòd nan kay sa mwen. Se pwoblèm lakay la. Se Sendy. Sendy? Sa l ye? Sa menm.